Hey guys, what is going on? Se Frantz, se toujou yon plezi pou ke m rejwenn nou. Nan videyo sa, m pral pale w enpe de DCF, The Florida Department of Children and Families. Nou konnen ke DCF gen yon varyete de sèvis ke li ofri, men pou fokis videyo sa, m pral pale nou de 3 benefis: food stamps, Medicaid and cash assistance. E nan menm videyo sa, m pral di nou ki update ke yo fè nan sistèm nan aktyèlman e kòman ke update sa kapab ede w apwouve pi rapid lè ke w fè yon aplikasyon. E an menm tan, m ap montre w tou fason ke w kapab pase pou fè yon interview pi fasil, san ke w pa bezwen pase 3, 4, 5 èdtan dèyè yon telefòn, san ke w pa ka jwenn pèsòn moun ki pou reponn ou. Donk, si ke w se yon moun ki gen pou aplike, ki deja aplike oubyen ki gen pou renouvle youn nan benefis sa yo, fè si ke w gade videyo sa jiskaske l fini pou w pa pèdi youn nan enfòmasyon ke nou pral bay yo. E pa bliye abòne, pataje epi renmen chèn sa pou plis enfòmasyon toujou. Aprè ke w fin fè yon aplikasyon, ou gen 30 jou apati de dat aplikasyon sa pou ke w pase yon entèvyou. W ap gen pou resevwa yon lèt lakay ou avèk enstriksyon e nimewo telefòn pou rele pou fè entèvyou sa. So, se entèvyou sa ki pral pèmèt ke DCF detèmine elijibilite kèlkeswa endividi k ap fè demann pou benefis food stamp avèk lajan kach. Youn nan pi gwo pwoblèm ke anpil moun rankontre, se lè ke yo pèdi tan yo ap rele, men yo pa kapab jwenn yon ajan ki pou fasilite yo pou fè entèvyou sa. E ki vin lakoz ke anpil ladan yo pèdi 2 benefis sa yo, ki se food stamp avèk cash assistance. Men sonje ke ka pa fè entèvyou, ou toujou jwenn Medicaid la. DCF kounye a ki konsyan de pwoblèm sa, yo gen update yo fè nan sistèm yo a ki vin ba w yon lòt fason pou kapab fè entèvyou sa, san ke w pa bezwen ap pèdi tan ap rele. Kounye a, m pral montre nou pwosesis la kòman l ye e tout etap pou nou pase pou ke nou kapab fè entèvyou nou san pwoblèm. So, nan moman ke m ap pale ansanm avèk nou la, majorite sèvis ke n ap bezwen nan DCF, li nesesè pou ke nou pran randevou. Men youn nan bòn nouvèl ki genyen, se ke yo bay posiblite pou ke nou pran randevou sa an liy. M ap fè nou konnen anba nan deskripsyon an, m kite yon link ke nou kapab klike sou li oubyen yon dokiman ki gen yon QR code ke nou kapab scan ki pou mennen nou dirèkteman nan paj sa. Alright? Kounye a, ban m montre w kòman pou kapab pran randevou espesifikman pou entèvyou. Ou ale nan Schedule an Appointment. Apre ke ou fin klike Schedule an Appointment, ou vin jwenn kat opsyon la. So, n ap fokis nan face-to-face interview. Nou seleksyone face-to-face interview. Nou jwenn yon lis biwo DCF kote ke ou kapab chwazi pou mete yon randevou pou sèvis ke ou bezwen an. But w ap fè si ke ou seleksyone biwo ki nan county ke w ap viv la. Ann di yon moun ki ap viv nan Palm Beach County, w ap seleksyone biwo sa. Lè ke ou fin seleksyone l, ou pral gen opsyon pou chwazi dat avèk lè ke ou bezwen randevou sa. Ann di kounye a yo gen randevou nan septanm 2024, ou just seleksyone yon dat, n ap pran 18 septanm, epi nou seleksyone lè ki se 11h20 nan maten. Ou fin seleksyone dat avèk lè entèvyou sa, kounye a la ou vin jwenn espas kote ke pou mete enfòmasyon pèsonèl ou ki gen a wè avèk first name, last name, email address, ou konfime email ou, epi tou mete yon nimewo telefòn. Apre ke ou fin mete enfòmasyon sa yo, w ap vini, ou klike next. Nan pati sa, ou verifye non, nimewo telefòn ou avèk email ou. E anplis, la ou verifye biwo ke ou te seleksyone a. Apre ke ou fin fè tout verifikasyon, tout bagay ok, ou just vini la, ou klike submit. E vwala, ofisyèlman ou deja gen yon randevou pou ke ou pase entèvyou. Li vrèman enpòtan pou ke ou kenbe nimewo sa ki se confirmation ID. Ou kapab fè yon screenshot, ou kapab, y ap voye l nan email ou tou. So, fè si ke ou gen l yon kote kanmenm. Kounye a gen plis asirans ke lè ou fin fè yon aplikasyon, ou kapab mete yon randevou pou pase entèvyou a, e otomatikman ou pase entèvyou, ou konnen ke ou sèlman ap tann rezilta oubyen pou ke yo apwouve benefis sa pou ou. M espere ke videyo sa te ede w. Epi pa bliye, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi ki kapab pran avantaj de li. E sonje tou, abòne avèk chèn sa, renmen l, epi nan seksyon kòmantè a ou kapab kite kesyon oubyen yon sijesyon. Catch you in the next video.